Tout Ayisyen k ap gade m, sof m ap pale de, jis m ap pale de chanèl sou kowonaviris la. Paske kowonaviris se yon maladi atrapan li ye, jis si w ta vle salye yon moun, pa salye moun nan, pa pale ansanm avèk moun nan, pa vizaj, jis pou w ka fè pridan ansanm avèk maladi kowonaviris sa. Kowonaviris, nou menm Ayisyen nou pa bezwen tire tèt nou pou kowonaviris, paske kowonaviris li menm li pè nou paske nou menm se Ayisyen, nou menm se nwa. Men tout nasyon ki gen kowonaviris la, se blan ki gen kowonaviris. Kowonaviris di, lòt jou m ap fè yon reyinyon ansanm avèk kowonaviris. Kowonaviris di, li p ap atake Ayisyen paske Ayiti gen twòp kidnapè. Li p ap met pye l Ayiti. So, li p ap mete pye l Ayiti. Non, kòman se. Jis paske pou kidnapè pa kidnape l. Paske Ayiti gen pwoblèm. Jis si kidnapè kidnape kowonaviris la, mande kowonaviris yon pakèt lajan. E kidnapè p ap pè mande w lajan ameriken. E nan peyi kowonaviris soti an, sof m pa kwè gen ameriken paske kowonaviris soti an Chin, li pase nan yon pakèt peyi. Li rive an Repiblik Dominiken, Repiblik Dominiken, li pa gen kòb ameriken la paske se la nou menm Ayisyen n ap viv. Ayisyen ki lòt bò, ki gen kòb ameriken, sof donk sa pèmèt yo gen kòb, yo gen kowonaviris, men li pa pou nou menm Ayisyen. Sa w panse de sistèm kowonaviris la paske yo fè m konprann depi yo jwenn Ayisyen nan lari ap travay, y ap arete w, y ap bat ou, oubyen y ap depòte w. Sa w konprann de sa? Sof, sa fè yo ka arete Ayisyen pou kowonaviris paske blan li menm se yon nasyon ki rasis anpil. Blan li menm, lè kowonaviris vini, li pran blan, blan gen kowonaviris, nou menm Ayisyen nou pa genyen. Paske se yon maladi ki renmen blan, men li menm li pa renmen Ayisyen, li di Ayisyen twò lèd. Ou konprann? Paske nou menm nwa, nou lèd anpil. Èske jan w lèd la konsa kè w lèd tou? Sof, kowonaviris, lè w ap gade makak sou televizyon, e menm jan m te ka di w konsa kowonaviris ye. Kowonaviris sanble ansanm avèk makak. Ou konprann? Bon, men èske yo jere si bay manje pou nou, tankou èske yo pa ban nou manje nan kay yo, pou nou viv, menm lè yo di nou pa travay, èske yo ban nou manje bagay sa yo? Paske mwen menm nan, si w gade nan valiz mwen la, ban m montre w valiz la. Son ti kredi m sot fè, son ti kredi m sot fè maten an la. A lè m leve maten an, m pa wè yon goud nan mouda m. M wè moun yo, achte ti diri m ki ladan, m achte yon 10 liv diri, m achte lwil. Wè, men m pa pe ba yo, m achte. Paske bagay la grav la. Nan moman la, si yon nèg pa gen lajan, se mete granmay pou manje. E pafwa w gen kòlmat la devan, kòlmat la fèmen, ou pa ka fè kredi a menm. Bagay la di, pou nou menm Ayisyen nan Sendomeng, paske. Jis kouman w te ka fè pou w ta sale yon moun jis ki gen kowonaviris la? Si w pa gen ti bwa sa nan men w, ou p ap ka sale yon moun ki gen kowonaviris. Fò nou ta bay respè a, wi. Jis, ou konprann? Jis pou yon ti bwa, jis pou m ka montre pèp la jis kijan pou yo ta sale yon moun ki gen kowonaviris. Paske kowonaviris se yon maladi ki atrapan li ye, moun nan pale pa vizaj ou ke li ka pèmèt ou genyen kowonaviris. Ou konprann? Jis fò nou fè trè pridan nou menm Ayisyen pou nou menm pa genyen paske kowonaviris li menm li di li pa Ayisyen paske li menm se blan li ye. Ou konprann? Li pa p mele ansanm avèk nwa. Nou menm nwa, ou konnen nou resite may maji, nou bagay. Ou konprann? Li difisil pou li kapab pran nou. Kowonaviris, nou pa bezwen pè nou menm Ayisyen. Oh, sa fèt la sitwayen pa m? Anfòm, anfòm. Ah, nou gen kèk tan nou pa wè w papa. Ya, ebyen se konsa pou mèt pou salye yon moun. Kore byen, kore byen, kore byen, kore byen. Gade. Konprann? Ou ta kore yon moun, se te konsa pou ta kore. Konprann? Jis pou pa gen kowonaviris. Si w ta vle bay 5 lan. Si w ta vle bay 5 lan, kòman n ap bay 5 lan? Jis pou ta bay 5 lan, fò moun nan ta gen yon tenis nan pye l, nòmal. Pou ta bay 5 lan konsa. Konprann? Ou ba li ansanm avèk talon pye w. Ou konprann? Si moun nan ta gen rad granman sou li, ou ta ba li an tichet, paske nou konnen jan tichet sèvi. Fò moun nan ta gen gan nan men l, ou ta bay tout respè a nèt. Ou ba li konsa. Tankou jan m ye avè w la, pa. E, e, m p ap ka ko. Non, non, m pa vle pran kowonaviris, papa. Wè sa m ap di w la? Mwen m pa ka pran kowonaviris non, men. Bagay la grav wi. Jis bagay la tèlman dwòl la nan kò nou la, kowonaviris la, bon, nou pa konn sa pou n fè. Nou pa travay, nou gen nenpòt 3 mwa la, nou pa ka travay. Bon, bon, kounye a la, jan n ap pale la, se ti kòlmat nou soti la, nou pran ti bagay kredi la, bon. Nou pa gen kòb pou n achte bagay pou manje. Nou ta renmen pou mesaj sa rive nan zòrèy prezidan, kòm nou pa gen moun k ap panse avè nou nan peyi a. Ayisyen bon, gen Ayisyen k ap met ti grenn jou travay, yo kanpe yo, yo di yo pa asèpte Ayisyen travay nan moman yo la, pase pou kolenaviris sa la, mezanmi. Kowonaviris sa mezanmi fò nou trè pridan ansanm avè l. Chak Ayisyen k ap Chak Ayisyen k ap mache, n ap mande pou yo kapab itilize yon ti bra nan men yo. Lè w wè moun nan, ou oblije kore l. Kore moun nan avèk ti bra sa. Si moun nan pa gen bra, pa gen bra nan men l, ou pa ka oblije kore l non. Fò w kore l ak ti bra. Voilà. Osinon, E si moun sa vle anbrase w? Anbrase non, pa anbrase. Si moun nan gon tenis nan pye l, ou oblije kore tenis lan konsa nan pye l, wè. Kòman kore tenis, kòman kore moun nan? An konsa w kore moun nan tap, tap. Si pa gen bagay nan pye l, pa salye moun sa, pase lwen moun sa. Paske vit a e konsa li ye. Fò nou trè pridan mezanmi. Bagay kolera sa, bagay kolera sa, li pa ka antre an Ayiti la non. Paske an Ayiti, li pap ka, li pa vle an Ayiti, li pap antre an Ayiti. Nou pa, tout moun, tout Ayisyen ki an Ayiti yo pa bezwen pè. Met jwa nan kè nou, fè kè nou kontan, paske Bondye pwoteje nou. Men yo di yo, Blandine gen kowonaviris. Èske se Ayiti sot, èske se Ayiti li genyen oubyen se lòt kote li sot avè l? Kòm se nan peyi blan l ap viv, l ap viv nan peyi blan li jis kapab pran l lòt bò a. Kisa w ka di de Roody Roodboy ki gen kowonaviris? Èske se yon lòt peyi sot avè l oubyen èske se Ayiti menm ke. Nèg sa yo lòt bò a sot avèk maladi an antre avè l an Ayiti? E m ta mande pou otorite ayisyen yo oblije fèmen moun sa yo yon kote jis pou pran swen yo. Si w ta gen yon mesaj pou ta pote pou Roody Roodboy antanke yon atis peyi a, ki mesaj li t ap ye? Sof Roody Roodboy ki gen maladi sa, sa vle di pèmèt li, sa vle di nèg sa yo se son de nasyon de milat. Konprann? Lè blan fransè t ap pati kite peyi an, sa vle di sa k te gen kòb yo te ale nan peyi yo, sa k pa t gen kòb yo te rete zòn Fondèblan, Fondènèg, jis pati nèg Roberto sa yo, yo ka pèmèt yo gen kowonaviris, paske moun sa yo se sou dè milat yo ye, Blandine se milat, moun sa yo ye, sa fè yo pèmèt yo gen kowonaviris. Nou menm Ayisyen, nou menm nwa, nou pa bezwen tire tèt nou, nou p ap genyen. Si m byen konprann, ou di pa Ayisyen, ou di se moun milat yo ye, pa Ayisyen. Mwen menm mwen pa travay, mwen gen kantite tan m pa ka travay, paske maladi a bay pwoblèm anpil, yo pa vle kite moun travay. Sof, m gen telefòn mwen mete nan pla, televizyon lakay mwen mete nan pla, nou pa fè. Sof, sèl sa k rete pou mwen, sèl sa pou si fanmi m bezwen m, jis pou yo kapab rele m. Wi, sèl sa k rete pou mwen. Aprè, se de pou m jwenn sèlman ki rete pou mwen. Pa gen anyen ki rete pou mwen ankò. Hey, se sèl chajè k nan men m, yon sèl chajè m pa gen telefòn. Mete l nan pla.